Ban m nouvèl mennaj ou a, menn. Ah, manzè la, manzè anfòm, l ap fè bouboun. L ap fè gwo fanm? Ah, m kontan sa, man. Ay moto la, menn. Monchè. M fèk achte, menn. Monchè, m wè la, pa. Bèl bagay nèt, la, pa. Ah, w ap di, man. Koulè moto a, koulè abiman w, menn. Bagay nòmal nèt, menn. Ah wè, mistè Dòk ap di w. Yo menn, yo, depi jodi a papa, m pa ayisyen ankò non papa, yo, imigrasyon tèlman deyò la, deyò la menn, nèg pa renmen papye menn, m pa ayisyen ankò. Yo, yo pa ta rele m an kreyòl la, m pa reponn non papa. Baz, pou jan m tande bagay yo deyò a kolòn, depi jodi a baz, m pa ayisyen frè. M gentan dominiken lontan frè. Yo mèt ap rele m an kreyòl yo, m pa reponn, m pa reponn. M pa ayisyen baz, m pa ayisyen mwen, m pa ayisyen. Si w ap reponn la papa, y ap konn se ayisyen w ye. Mwen, depi yo rele m la, ni m pa reponn non frè. Depi jodi a baz, wè. Mwen tire stil ayisyen sou mwen baz. Depi jodi a. Ou pa dominiken, ou pa dominiken men fè cheve. Ou pa fè cheve, m pa fè cheve tou. Men ni baz, men ni. Do ou pa fè cheve papa, y ap konn se ayisyen w ye. Se dominiken m ye depi jodi a baz. Ok. Sa l ye frè. Ya. Mwen se sa, sa, sa. Depi yo rele m an kreyòl m pa reponn. M pa ayisyen depi jodi a baz. Atò avè fanm ayisyen prèske m ap prèske pa koze an kreyòl ankò. Non, dominiken, dominiken koze ak dominiken. Wè, wè, ou gad koulè pye m tou jòn menn. Gade menn. Ya, m deja pa ayisyen ankò, frè. Bon bagay. Oh, Mister Doc! Kèt! Kouman sa k ap fèt? Manman! Gade miche Jezi. Age, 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 age. Sa k ap fèt? Lontan nou pa wè. Bon, bonswa demwazèl. Kòman w ye? Sa k ap fèt? Age la yon Djoumay. Nou poze, ou konnen. Eh, bagay malè nèt w ap se, w ap regle papa. Bèl moun, bèl moun. W ap byen pase papa. Ou gen bagay nan men w papa. Bèl moun, bèl moun. Age menm papa. Apa nou la n ap piti baz. Pwoblèm mwen pi gwo. Chak Ayisyen te fè efò achte youn konsa. Pi gwo chwa nan. Pa nan wèt menm non papa. W ap byen pase papa. M renmen sa papa. M renmen sa menn. Ah bon, ok, ok, ok. Si, depi maten nan lari a m pa janm ka kontre ak yon Ayisyen, alò koze, on rele Ayisyen. Mesye sa k ap fèt la? Zanmi m. Apa nèg yo pa pale? John, E la, nou pa Ayisyen? Haitiano, An nou pa Ayisyen? Eskize m. Sa n ap pale la? Ki lang nou pale la? Yo soy dominicano, hermano. Dominicano. Gad fè ti cheve nèg la, gad fè figi nèg la, l ap di nou pa. Yo soy haitiano. Nou pa Ayisyen? Tande, antouka, m pa wè, menm si nou pa Ayisyen, se imigrasyon m t ap di nou k ap vini dèyè a la, si nou pa Ayisyen, m ale. Váyate de ahí, loco, ¿qué fue? Maldita haitiano del diablo habla, habla conmigo, compadre. No, yo sé. No importa, yo soy dominicano, hermano. ¿Qué fue? Claro que sí. Oh, oh. Ouais. Ap pale de imigrasyon, ki se imigrasyon vre non apa. M tou, mwen, se di m di mwen, m pa pou kòz domi, m pa domi. Atò, pa pa de moun, mwen m pa prete non. Bon, m pa ba w baz, menm kat elektoral ayisyen mwen. Mwen m gaye. Yo, mwen m lage frè. Lage papa. Oh, na. Oh, sa ka fèt? Koze. Wè, ban m di w, ban m di w, mwen, apre de jodi a, mwen, m pa ayisyen ankò non, jan m tande imigrasyon ap pase moun la, mwen, m pa pale kreyòl ankò non. Oh, ni mwen menm tou, mwen m te fè panse sa depi lòt jou m fè panse. Mayo sa fò yo te l sou ou, fò yo te l sou ou. Mwen depi jodi a, m tou pa ayisyen, m tou chanje stil. Mwen m tou, mwen m chanje stil, mwen m chanje stil. Wè, wè, retire mayo a sou mwen, m pa ayisyen. Epi mwen menm tou pran stil la tou, mwen menm gade, m gen bèl ti koulè sa. Se pou koulè, ou gen bèl koulè, ou gen bèl koulè. A mwen menm deja pa ayisyen, ayisyèn. Jan m tande imigrasyon, imigrasyon pran moun nan, mwen, ata yon fich bòlèt mwen m pa gen. Ah, mwen menm, wè sa? Mwen dominiken. Sa m tou jete sa mwen, m pa bezwen l ankò. Dominiken, dominiken. Ya, nou prale. Ya, ya, ya. Ah, nou fè chemen ansanm wi la. Nou pral fè ti koze nou, nou pral fè ti koze nou. Konn solèy la cho. Nou prale, nou pral fè ti koze nou. Nou pral fè ti koze nou. Bonswa. Bonswa, mesye. ¿Qué? Saludos. Saludos, ¿qué pasa? Mira, yo quiero una pregunta o información. ¿Dónde que tiene hotel por aquí cerca, por favor? Oh, mira, dale derecho. Pero ustedes no haitiano, ¿no? No, yo no haitiano, yo dominicano. Dominicano, seguro. Claro. Nosotros tres son dominicanos, seguramente. Claro. Está bien, qué bueno. ¿Dónde que queda ese hotel? Mira, está ahí derecho. Estoy cansado. Este haitiano. No, quédate ahí. Quédate de ahí, quédate de ahí, compadre. Porque hacemos favor, dame una información, por favor, porque yo no vivía aquí. Dobla aquí, sigue derecho, ¿oíste? Sigue derecho. ¿Y qué número es ese hotel? Yo no sé, sigue derecho, tú. Yo quiero un hotel muy bonito. Yo no sé, sigue derecho. Dale pa acá, cruza por aquí, sigue derecho, hermano. Quítate de ahí, quítate de ahí. Quítate de ahí, hermano, ¿qué fue? Porque mira, hay que tener departamento. Manito, quítate de ahí, manito. Todo el mundo igual, no di que porque tú eres dominicano. No habla conmigo, manito, no habla conmigo. ¿Y por qué? ¿Qué tienes tú? Quédate ahí, dominicano, usted es haitiano, menor. ¿Y qué diferente que tiene entre dominicano y haitiano? Mira, ¿qué pasa? ¿Qué tú quieres? Ah, porque mi pueblo está muy negro. Claro que sí. Entonces, mira, ayúdame, mira, un linda como tú. Tiene que todo el mundo igual aprende a hablar. Mesye dam, bonswa, kòman nou ye? A pa nou sa nou montre pou nou, moun sa pa ayisyen? Mwen de a m pa ka pale. Sa ye la, konpè. Kamyon imigrasyon k ap ranmase moun lòt bò a.